Big up, big up, big up tout moun, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou tout anfòm. Jodi a la mwen vini avèk dezyèm pati nan tutoriel sou Cubase la, nan fason pou w mikse sou Cubase. Nan dezyèm pati sa, ou menm ki potko gade premye pati a, m sijere w ke w al gade premye pati a, m ap mete link lan nan deskripsyon videyo a, kote ke nou te pataje yon plan miksaj ansanm avèk ou. Ban m gade si m toujou gen plan la, m te ka ouvè l pou nou. Ok, se plan sa nou te pataje ansanm avèk ou. Ban m kite l ouvè. Nou te pataje plan sa, kote ke n te detaye kòman pou nou konstwi li nan Cubase la. Nou te fin konstwi l, kounye a m pral montre nou kòman nou kapab kòmanse aplike plan sa nan Cubase la, e se sèl mwayen ke ou ka mikse pwofesyonèlman nan Cubase. So, ban m voye sa ale. Ban m retounen nan Cubase. Ok. Timoun, pran chèz nou, pran kaye nou, pran tout bagay, nou pral frape. Premyèman, m te fè nou kreye yon track stereo. Ban m avanse sa. Ok. M te fè nou kreye yon track stereo. Mwen te di nou se pou enstrimantal. Epi m te di nou mono yo se pou vokal. Epi m te di nou n ap gen pou nou kreye FX channel, n ap gen bezwen 2 FX. Nou ka kreye yon gwoup oubyen 2 gwoup oubyen 3 gwoup, li depan de ou menm. Ok, kisa m pral fè? Ban m itilize yon enstrimantal pou channel stereo a, paske m te eksplike nou poukisa channel la dwe an stereo. Si ou menm ou potko gade premye pati a, m konseye w al gade premye pati a, w ap jwenn tout bagay sa yo. Ki beat m gen la? M pran sa m wè. Master King, the producer. Ok. Ok, m ap pran enstrimantal sa. M pap kite nou tande tout, paske enstrimantal sa se youn nan enstrimantal ki pral sou EP mwen pral lage a. M ap tou pwofite di nou sa, mwen gen yon EP enstrimantal ke m pral lage. E enstrimantal sa n ap tande a la, li pral youn ladan yo. Enstrimantal sa li poko mikse, li deja fin travay, sèl miksaj ki rete. Lè EP a disponib, m panse nou tout ap wè l imedyatman nou abòne ansanm avèk chanèl la. Se jis abòne epi ret tann EP a. So, ann antre nan lòt sijè a. Nou fin mete enstrimantal nou. La nou gen enstrimantal nou an stereo. Kounya kisa nou pral fè nan track, nan gwoup efè yo? Premyèman, nan FX1 an nou te mete, si n al nan insert la, nou wè nou te mete yon delay. Li toujou bon pou mete delay la nan yon track FX olye ke w al mete l sou pis ki genyen audio a. Epi dezyèm FX nou an, nou gade nou wè l te genyen reverb ladan. Kounya kisa n pral fè? Nou prale nan gwoup la. Ban m montre nou ki efè n ap gen bezwen pou nou mete nan gwoup la. Ban m montre nou ki efè nou ka kòmanse itilize nan pati gwoup la. Premyèman, n ap gen bezwen yon DSE. Nou prale nan dinamik. Ki DSE m renmen itilize? M renmen itilize DSE sa. Wi, egzakteman li menm. N ap gen bezwen yon DSE. An dezyèm pozisyon, kisa m renmen itilize nan group track? N ap gen bezwen yon konpresè. Konpresè a m konn itilize CLA2 oubyen CLA3, men mwen plis itilize CLA2 a ki se yon konpresè ki nan Wave. Ou menm, li pa fòseman se konpresè sa pou w itilize. Ou gen dwa gen yon lòt konpresè ke w ap itilize, ou ka jis mete l. Men lesansyèl m ap di w ki tip de plugins ou ka mete nan gwoup la. M fin mete konpresè, kisa m pral fè? Mwen pral bezwen yon, m al nan restorasyon, restorasyon, m pral bezwen yon NS1. NS1 ki se yon plugins ki la pou retire fri, retire tout ti bri nwizib ki genyen. Byen ke l p ap retire tout, gen netwayaj pou fè apa, men gon sèten bri l ap retire, men si w al egzajere w al monte l pou l retire plis bri, l ap manje vwa a, vwa a p ap de kalite ankò. Ban m montre nou, mwen ap itilize NS1, m konn itilize l rive anviwon 20, pafwa l ka rive 30 selon bri vwa a genyen. Men 20 se bon. Li depan de kat son w ap itilize a. Èske kat son an konn gen ti fri ladan l? Oubyen ou te gen dwa gen yon kat son ki pa t konn gen fri, kat son an kòmanse ansyen, l ap ba w ti bri. Lè sa w ka fè yon ti monte l. Men si w ale nan pi wo, nan nivo sa yo, li pral manje vwa, l ap manje ni bri, l ap manje ni vwa. Ok, m konn mete l anviwon 20 mwen menm nan ka pa m nan. Gen de pafwa m mete l 10 menm. Kounye a, lè n fin gen de-esser, n gen konpresè, nou gen NS1 an la. Kounye a la, kisa nou pral bezwen? Nou prale, ban m ale nan dinamik. Plugin sa li nan Wave. Li esansyèl pou yon pwodusè k ap mikse nan tan sa nou ye la, sèvi ansanm avèk Wave. Li esansyèl si w bezwen sonnen byen, byen, byen. Ok, m ale nan dinamik. Èske se nan dinamik? M pa kwè non, se nan vokal. Vokal, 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 vokal. Ok. Vokal, vokal. Ok. Egzakteman. Mwen la, mwen nan Vocal Rider. La n ap wè m gen 2 Vocal Rider. Mwen gen yon Vocal Rider mono, mwen gen yon Vocal Rider stereo. Kòm se sou yon gwoup m ap mete l, mwen sipoze mete efè a an stereo paske mwen te kreye gwoup la an stereo. Tande byen e m swete nou konprann byen. M ap itilize Vocal Rider stereo sa a. Epi, nan ka pa m nan mwen menm, mwen konn ale nan preset la, m jis mete l sou loop vocal. Mwen jis mete l sou li, epi sa w tande a la, li jere m ase byen. Kounye a la, lè n fin gen 4 sa yo, kounye a la, kisa n ta gen bezwen mete? N ap gen bezwen mete yon ti EQ ki pa fin twò nesesè paske nou ka mete EQ a, nou ka mete EQ a sou li epi n al mete EQ a sou pis la tou. Men, si n mete yon ti EQ ladan l pou l gentan jere vwa a, nou ka mete l tou. Ban m ale, ki EQ m konn itilize? M konn itilize FabFilter Pro Q3, EQ sa ki vrèman nice. Paske m koupe low, m koupe high frekans. Sa se pou low frekans. M koupe high frekans trè byen ladan l. Lè m ap koupe high frekans, m jis fè klik dwa sou sa, epi mwen ale la, epi mwen ale low cut, epi imedyatman m ale plis isi, vwa a ap vin pi fen. Nan twazyèm epizòd la, mwen pral itilize yon vokal kote ke m pral aplike efè a pou nou tande byen travay efè a ap fè a. Miksaj la pral depan de ou menm lè w fin met efè yo, selon jan li sonnen nan zòrèy ou. Se sa k fè nan twazyèm pati a m ap vin ansanm avèk vokal pou mwen aplike efè yo. Mwen jis montre w yo la pou kòmanse wè nan ki fason lè w ap mikse pou mikse mizik ou, pou chanje plan. Si w te konn mete efè yo sou tout efè yo nèt sou yon pis pou wè kòman w te ka kòmanse aranje bagay yo pou vin mete plis stil nan travay la. Ok, ban m retire sa, paske m pa bezwen aplike efè a konsa. Se lè m gen vwa m ap konnen si pou m avanse la, a konbyen frekans m ap koupe pou m retire low pou m kite high nan vwa. Lè m fin mete yon FabFilter, kounye a la, li esansyèl pou mete yon distòsyon, men pou regle l ak yon nivo. Ban m ale nan distòsyon. Ok. M ale, ban m pran distòsyon sa. Pa bliye se stereo. Tout plugins ou wè ki mono, evite yo, jis mete plugins stereo. Distòsyon sa, mwen konn itilize l pafwa, men distòsyon mwen plis itilize, an m montre nou. Li vini ansanm avèk Cubase la li menm, sa ou pa bezwen enstale plugins pou li. Li rele DATube. Distortion sa m konn itilize l. Ou pap mete distortion an twòp, ou gon kantite pousantaj distortion wap mete pou l ponche vwa. Lè m mete vokal la, lè m mete efè yo, wap wè kòman ke chak plugins ou mete travay li fè nan vokal la. Ok, lè w fin gen tout sa yo nan gwoup track la, kounye a se ou menm si w vle ajoute lòt toujou, m pa bezwen fin plen tout sa. Si w vle ou ka antre nan gwoup la menm, ban m ouvè sa, w ale nan efè, nan gwoup la menm, nan pati EQ sa, ou ka fè kèk ti travay, ou konprann? Ou konprann? Sa vle di se yon gwoup efè ou tou kreye, imedyatman ou mete l sou yon pis, li tou aplike sou pis la san w pa bezwen al nan remete plugin sou chak pis pou ap nan regle. Depi w mete gwoup la ou lye l ansanm avèk pis la, li tou travay, tout travay ou fè sou gwoup la, li tou aplike nan pis la. Kisa m konn renmen ajoute sou gwoup yo? M konn renmen ajoute yon ti plugins nan Slate Digital. M ale nan Slate Digital la. M gen pak Slate Digital la menm. Mezanmi, m ap evite fè tutoriel la twò long. Paske imedyatman tutoriel yo twò long, moun yo kòm pa gen pasyans pou yo gade l. Slate Digital sa tèlman lou, m pa konnen si se paske m ap anrejistre la, li pran tan pou l ouvè. M oblije kite l mache, si m al fòse l la, li pral kanpe, li pral stop, li pral soti sou lojisyèl la. M oblije kite l, li granmoun, kite l fè sa l vle. Ok, li afiche. Mwen konn itilize sa. M konn booste l, m mete l anviwon 2.3 desibèl konsa. Paske m pral aplike menm efè sa nan pis la, nan lead la. Ok. La pou mwen menm sanse konplè ansanm avèk gwoup efè a. Se sa k fè w wè nan foto a, mwen te mete gwoup track la, l ap genyen basic plugin. Sa vle di plugins ki esansyèl ke ou pa dwe pa itilize l. Sa se plugins ki esansyèl. Kounye a la, lè w rive sou pis la, ou ka fè sa w vle, la ou granmoun, ou ka mete lòt ti plugins, mete filtè, fè ti chema, bagay sa yo, men plugins sa yo ki pral nan gwoup la, se basic plugins yo sipoze ladan l. Mezanmi, pran nòt, pran nòt, pran nòt, pran nòt, pran nòt. Kounye a, lè m rive sou premye pis mwen ki gen vokal mwen, kounye a la, kòm m pral relye l, m antre nan efè, epi la, kote ki make stereo out la, m klike sou li, epi mwen, kote w wè ki make gwoup 1 an, mwen lage l sou li. Kounye a la, tout sa mwen fè nan pis sa a, gwoup 1 ap aplike ladan l, l ap ban mwen l swa avèk tout efè yo, san ke menm lè w pa wè okenn efè la, men tout efè ki nan gwoup la kounye a li vin pase pou pis sa a. Tout travay m ap fè, se kòmsi l tou mikse, li tou aranje ansanm avè l. Kounye a, kisa w ap gen bezwen fè? Si moun nan chante l ap chante sou pis la, w ap jis gen bezwen mete yon ti autotunes. Ou konprann? Mete yon ti autotunes. E jan m sot di w la, m konn mete yon slate digital, m konn mete yon ti plugin sa ki rele REQ. M konn itilize l. Epi, kisa m konn itilize? M pa konn itilize twòp nan pis yo. Se sa fè tout aranjman m ap fè, mwen si ke mwen fè l byen depi nan gwoup la. Kounye a la, track FX yo, kijan mwen fè? Piske mwen gen reverb, mwen gen reverb, mwen gen delay. Kounye a m ap antre nan efè. Toujou nan pis sa, ban m chanje koulè l pou n ka konprann. Ban m mete koulè l jòn. Toujou nan pis sa, mwen deja relye gwoup la. Kounye a mwen pral relye FX la. FX la ki se delay la, m relye l. M ok. Kounye a la, tank mwen monte volim sa, delay mwen ap monte pi wo nan pis la. Tank mwen desann li, m ap tande delay la pi ba, l ap aplike pi ba. Mwen ale nan yon dezyèm pati anba pou mwen mete reverb la. Tank mwen monte reverb la ap aplike plis, tank mwen desann li, reverb la ap aplike mwens. Se menm chema sa mwen montre nou la. Mwen di w pist mono vwa, epi w ap wè m fè FX channel delay, voup, li ale nan pist mono. FX channel reverb, voup, li ale nan pist mono. Epi m mete group track, li ale nan pist mono. Epi pist enstrimantal la, w ap wè l pa gen okenn efè ladan l. Se jis ajoute li ajoute ansanm avèk pist vwa pou l vin ba w yon mizik konplè. M swete nou tout konprann trè byen, trè byen. Mwen ap kanpe la. Randevou pou twazyèm pati a. Ou menm, sèl sa w te ka fè mwen se jis abòne ansanm avèk chanèl la, like videyo sa, pataje l pou yon lòt pwodiktè parèy ou vin tande, e yon lòt moun ki ta renmen antre nan domèn nan vin tande tou. Mèsi babay tout moun, mèsi pou tout love nou ban mwen. M ale, n ap tande m nan lòt videyo.